garanti n genyen nan kad demach sa a ke n sot antreprann nan la? Ebyen, fò m di w sensèman ke l'inspection générale nous a donné la garantie que ces policiers seront convoqués. E fò m di w byen ke se pa yon enfraksyon ke nou ka pran à la légère. Poukisa? Se paske tou senpleman il s'agit d'une tentative d'assassinat. E kòm viennent de préciser Dimanche et Maître Sonel, e pa bliye, pou qu'il y ait tentative d'assassinat, il y a deux éléments qui doivent se réunir. Premye eleman, se kòmansman d'exécution. Ou wè nèg la rale zam li, li tire. Ou wè li tire. M pa konn kisa Dimanche konn sèvi. Bal la pa pran l. Dezyèm eleman, se sa n rele dezisteman envolontè. Ou konn sa k rele dezisteman envolontè la? Tande byen wi. Se ke moun ki vini pou l fè asasina oubyen pou l egzekite a, gon fòs ki siperyè a li menm ki anpeche l materyalize rèv li. Sètadi se paske Dimanche était en direct lè zak la te fèt la. Se paske il y avait beaucoup de combattants, beaucoup de militants, et cetera ki fè polisye yo pa asasine l, yo pa egzekite l. Se sa k fè n di ke se pa yon enfraksyon ke n ka pran a la lejè. Pa bliye nou nan yon kontèks pratikman kote gen yon pakèt jounalis ki sont battus, qui sont violentés, gen yon pakèt jounalis ki sont exécutés, qui sont assassinés. Pa bliye Dimanche sot ba w egzanp lan la a. Gen du côté de Mirebalais, le journaliste et correspondant et de la radio Mega, la nou vle pale de Néhémie Joseph. Nou ka pale tou de lòt jounalis ki se, trè byen, Rospide Pétion, qui a été assassiné. Nou te ka pran egzanp de Legagneur. Gon pakèt lòt yo bat. Donk konprann byen wi. Answit, gon ti aspè qu'il faut souligner dans ce qui s'est passé. Ou wè avan d'essayer d'analyser et de, pa egzekite non, et d'assassiner et Dimanche, ou konn sa polisye a di? Polisye a di, an, c'est l'un des journalistes de la radio télé Zénith qui ont l'habitude de donner des armes aux gens qui dressent des barricades. Manti, manti. Li di, an, se youn nan jounalis sa yo ki konn ap bay zam a moun ki konn ap drese barikad yo. Donk, konprann, se te planifye, te gen premeditasyon, te gen tout yon planifikasyon ki te fèt pou yo te arive efektivman asasine Dimanche. Men Dieu soit loué, bagay la pa pase, nou kontan. Fò m di w byen, Dimanche a été assisté, comme il l'a précisé, par une batterie d'avocats et très dynamique. Wè, Maître Stéphanie Zamor, Maître Nathalie Delisca, et Clénol Benoît, Anel Rémy, Maître Sonel Jean-François, Maître Marc-Antoine Maisonneuve et d'autres avocats. M panse dosye sa p ap kanpe la. Wè, nous sommes prêts, nous sommes disposés à aller jusqu'au bout e m ba w garanti dosye sa ap rive, jan w wè sot di m nan la anndan enspeksyon jeneral la, dosye sa ap defere pa devan e lenstans konpetant, wè, san nul doute, ki se kabinè denstriksyon pou ke la lumière puisse être faite convenablement.